sa ap deranje w. Se jis yon enfòmasyon m bezwen m ap mande w. M pa konn se nan zòn nan w rete. Wi, nan zòn nan la m rete. Nan zòn nan la w rete. Monchè, se yon ti dam m bezwen la wi. E m t ap mande w si w pa rekonèt manzè rele Claudine. Claudine? Ya. Se gon sèl Claudine ki gen isi a non. E manzè yon ti dam wouj. Li pa twò gwo e li pa twò wo. Kay la sal, yon ti pwòpte. La rèd. Alè mesye ap vin la. Mwen menm poko fè prepare kite pou li. Afè tan pa gen tan menm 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 non, pa gen tan menm non. Anben m konn yon ti dam wouj ki rele Claudine, ki avè yon patnè ki rele Wanagel. Men m konnen bò kay kote l rete a wi, pou m ta di w kay kote l rete a, fò w ka jere m anvan, fò w ka, ou konn kòman bras yo ye nan lari a. Ya m konnen m pa gen pwoblèm pou m jere w non, m ap jere w. Men etandone ke m pa t mache avèk anyen nan pòch mwen, m kwè yon pwochèn fwa m ap jere w. Fè sa pou patnè w. Ebyen ok, kòm lapè non gason se pou tout gason, kòm ou di w ap jere m, Manzè rete nan kay move blan anba, nan riyèl anba, depi w rive ou jwenn kay move blan konnen se li menm. Ebyen ok nou pa gen pwoblèm baz. Mèsi anpil wi. M kwè m ap jere w kanmenm. Respè wi baz. Respekte. Ya. Claudine! Men men, ou gentan vin tou. M ap fè menaj lakay la wi. Kòman w ye? Anfòm. Anfòm wi. Yon ti travay m ap fè la wi cheri, m poko fè anyen ki te twò long. Bon, nou pa ni pou sa, yo pa fè ki twò tan non. Se vrèman se anbras la. Ok. Se manke m wi. Anpil. Konnen, m vin gen yon pwoblèm nan tèt mwen. Sa w gen? Moman nou vin kwaze a la. Depi m fè 10 a 20 minit deyò m santi se yon bagay fin di. Ay, ni mwen menm tou bebe. Ou kwè sa? Wi. Se fouti pou sa paske m santi ke m. Chita pou nou pale. Sa pa sa. E di m nou kòman w santi w a relasyon? La la, m santi m anfòm. M santi m vrèman byen anpil anpil. Pa mete m sou dout. Oh, kòman sa cheri, ou doute de mwen? Pa fin 100% men ou konnen jan tan ye. Se pa nou ki fè l, se pa mwen ki lave l men fòk mwen. Men m te esplike w deja, depi lè m kwaze w la, depi lè m rankontre w nan vi m, ou chanje de konplètman. M te gentan di w deja. M te di w mèt, m pwomèt, m pwomèt ou m p ap janm twonpe w. Men ok, m ta swete ke ou kenbe mo paske jis pou pa twonpe m. Epi pou pa fè m fache. M te pwomèt ou sa deja. M te pwomèt ou sa deja. E mwen pou m ta pwouve w ke kisa m gen nan santiman m, e kisa m gen nan kè m, e kisa k ap kontinye. M konnen sa w gen nan kè w deja. M pa kwè w konnen non kisa w panse. M pa kwè sa. M pa kwè sa. Non, mwen k ap pwouve, mwen k ap pwouve w kisa l ye premyeman. M pral ba w sali. Mèsi bebe. Mèsi anpil. Sa, depi w ap se ti souse l, ke si l pa ta la, ke se mwen menm. Ok. Dezyèmman. Ou toujou la pou fè kè m kontan. Toujou fè kè m kontan. Anben, nou pral pran jaden. Anben, nou pral pran jaden. Nou pral pran jaden. Ke. M poko konn kisa l ye, pa vre? Wouyy! Mèsi bebe. Mèsi bokou. Sa ap mande dlo. Si w kite l ateri, w a konnen se kè m. Ok, m konprann. Si w pa ba l dlo, si w pa mete frijidè ladan l, konn ki l ap ateri, depi l ateri, w konnen se kè m ki ateri. Cheri, m renmen w anpil anpil. Ou kwè sa? Wi. Pa fè m kwè nan ou menm. Oh, m pa renmen lè w di m sa non cheri. M pa renmen. M konnen sa deja, m ap di w, m sonje m te gen yon lòt. E m ap di w menm pwoblèm la toujou. Li renmen yon moun blese m avè verite sanm koule. Ou pa fè m souri avèk manti. Ni mwen menm tou bebe. M pa renmen lè moun nan ban m manti, pito mete malèz. M ta swete sa paske lè m deyò a tankou m ap renmen moun sa lòt la te fè m nan li pap. Wi, se la, patnè a. Se kiyès? Claudine. Reynold. Sa mande m mande w sa w vin fè la? Ou pa ka mande m sa m vin fè la. Se kòmsi se yon Bondye ki voye m la wi, Claudine. Kòman sa? Kòman se yon Bondye? Ou konnen byen m pa ka viv san ou. Kòman sa? Ou bliye jan nou te separe? Ou bliye tout mizè w te konn fè m pase? Ou bliye sa yo? Chérie, pa eseye reveye le chat qui dort. Oh, pa fè m sa. Ban m di w. Wè, ban m di w, pa antre non, pa antre. Mwen gen mari. Sa se kay mari mwen. Mami, bonswa. Bonswa, mami. Bonswa. Ou ka alèz ou la, cheri? Ok, mèsi. Waw! Di m non, cheri. Sa vin pase, cheri? Mwen anfòm, e ou menm? Anfòm. Ti bouch ou byen wi. Mèsi. Toujou souvan ap di m sa. M pa janm kwè nan ou. Sa fè sa. M pa kwè nan ou paske nou menm sistèm gason sa yo toujou konsa nou menm. Toujou ap di yo gason fanm, fanm bo, fanm bo epoutan. Ou panse si pa t dous m t ap di sa? Ah, se pa vre bebe. Antouka, kite diskisyon sa. M pa ta renmen mari m vin jwenn ou. M klè avè w, paske m sonje tout mizè w te konn fè m pase. E kounye a m jwenn yon moun ki fè m byen viv, k ap viv byen ansanm avè m, e m alèz. Pa gen anyen k ap fè m kite l pou ou. Cheri ban m di w, silvouplè, m kwè se bon, se pa pou yon byen, se pou yon lòt byen. Se Bondye menm ki voye m la. Bondye voye w la? Se pa de m chèche m ap chèche, m jis m jwenn yon patnè, m mande l enfòmasyon ki voye m la. Ou gen dwa pèdi, e pa lakay mwen w t ap. Gade, m santi m viv, m santi m gen pwoblèm, absans ou toumante m. Absans mwen toumante w? Ou pa t konn sa lè m te la, ou pa t janm ban m valè m, kounye a w ap vin di m absans mwen toumante w? Waw! Kounye a m gen yon moun nan vi m, mwen di w sa deja, e m pa vle mari m vin jwenn ou la ankò. Silvouplè, m mande w padon, silvouplè mesye, ale, deplase devan pòt la pou mwen silvouplè. Tande, si w ap pale m de mari, si se de mari w ap pale m. Ala bwèn ou ala mal, m ap fè w rantre dedan, m pran tout, m fè w pran tout afè w epi w ale. Woy, kòman pou m pran tout bagay mwen pou w ale a? Ou konn sa m rayi avè nou, nou menm gason, lè nou avè fi a n ap maltrete l, kan l jwenn yon lòt ki ka ede l, nou soti pou n kraze fwaye l. Ou p ap vin kraze fwaye m nan non papa, pa bon pou ou non. Kòman ou vle m pou m al ansanm avè w? Kòman pou m pran pou w ale avè m nan? Fè respè w tande. Silvouplè, cheri. Reynold, m p ap tande w. M p ap tande w, ok? M p ap tande w. Please. Mwen di w konsa ke mwen gen mari, talè mari m ap retounen la, se bagay la jere. M p ap tounen. Ann veye sa ki pase. Mwen p ap retounen, m di w sa, m klè avè w. Pa vin fè dezòd la non, non, non. Pa vin fè dezòd nan vye kay mesye a la non. Dja, dja, ou mèt poze, ou mèt poze. Ou panse cheri se bon ki pa konn verite m pa bezwen sa. E pa vre cheri. Ou pa konn mwen menm. Se pa vre cheri. Ou pa konn sa? Ey, jèn gason, sa k gen anndan bout kay mwen an la? Sa byen konsa. M pa konprann, ou annik vin la avèk yon etranje, san w pa prezante m, ou pa di m anyen, e wè m wè nou chita, epi ou pa respekte m anndan kay la? Manmi, ki pwoblèm gen nan sa? Ou annik vin la, ou tonbe fè lanmou avèk yon demwazèl, san w pa di ni moute ni desann. Kòman, ou pa respekte m anndan kay la? Manmi, premye jou m vin avè l la, manmi? Hein? Premye jou m vin avè l la? Men ou pa konn banm jès sa yo anndan kay la? Cheri ou konnen byen ke m pa ka viv sanw. Li e desizyon m se sof m ale ansanm avè w oubyen mwen menm m rete nan kay la. Kòman pou ale ansanm avè m nan? Ou fè tèt mwen cho wi. Jan m di w la wi cheri. Ok, ok, m konprann. M konprann. M ap tann mari m nan vini. Ki plan l ye la banm? M ap tann mari m nan vini, m ap di w se frè m. Pou nou ka alèz. Lè sa misye ap asepte w nan kay la, men se lè misye pa la, nou ap ka alèz. Ou konprann sa m di w? Ou si plan sa ap ka pase? M pa konnen, m ap di l sa konsa. Dakò. Fè tèt mwen cho, fè tèt mwen cho. cho, fè m pa konn sa pou m fè. Se pa kesyon de tèt cho, cheri. Ou konnen byen, ou konnen kòman fi mwen ansanm avèk li. Non, men lè nou avèk fi an, fòk nou ka konprann fi a, e pa fè l pase mizè pandan ke li nan men yon lòt nèg epi pou nou chwazi pou nou antre nan vi l ankò. Ou konnen kòman vi m te ansanm avèk ou. Ou konnen trè byen. Ou endispansab nan vi m. M soufri anpil pou absans ou. Ou toumante m. Toutan m ap pase san ou yo, vi m ap pase san ou yo, se kòmsi, anfen, m pa ka fin di w. Ouf, fè tèt mwen cho. Epi m gen yon moun nan vi m la ki konprann mwen anpil e m pa ta renmen twonpe mari m. Sa se pa twonpe w ap twonpe mari w la non cheri. Kòman sa? Se pa twonpe w ap twonpe mari w. Kòman e pa twonpe m ap twonpe l, sa m ap fè? Ou konnen byen jan m te ap viv ansanm avè w, ou konnen sa trè byen. Men m te nan vi w deja, ou pa t konn valè m. Ou pa t konn enpòtans mwen. Ebyen, kòm ou toujou tande chantè a di konsa, se lè w pa la, se lè pa bon pa la pou wè jan pa bon te bon. Wi, se sa nou toujou di. Men sa fè Kan moun nan nan vi nou, nou maltrete l, kan l vin jwenn yon lòt moun ki vle viv avè l, nou soti pou nou vin mete deziyon antre li menm avè l. Pa vre? Manmi, tande. Sitiyasyon an pral amelyore. Ok? Bagay sa ban m pwoblèm anpil. Ke m swete w sa. M garanti w sa. M ap tann mari m vin la pou m di l sa, m pa konnen kòman l ap pran sa, ok? E m kwè l ap pran kanmenm. Ok? Ok. Dakò bebe? Ok. Manmi, premye jou ou vin avè l la? Ou pa vini avè l premye jou, men ou pa konn ban m reyaksyon sa. Fò w gen respè pou mwen. O mwen ta pral nan chanm ou. Bondye. Hein? Manmi, sa vle di, manmi sa di m pa ka pran ti plezi tou? M pa di w pa ka pran plezi, men ou pa ka vin nan figi m la byen serye epi pou w ap remèt mwen bagay sa. O mwen ta pral nan chanm ou, se sa m di w. M te wè w nan lòt chanm, manmi. Mwen di w sa deja, fò w gen respè pou mwen. Ou dwe m respè anndan kay la, se pa tout bagay pou vin la pou vin fè nan figi m. Ou panse m ap pran l nan men w? Manmi, m pa gen respè pou ou toujou? Non, sa pa rele respè pou mwen. Men manmi, ou te nan chanm ou, manmi? Men mwen di w sa ou pa ka chita la omwen ou ta pral nan chanm ou, ou pa ka chita la. Hein? Èske w te konn kiyès k ap parèt la? Men se, manmi se nan kay li ye. Menm jan m parèt la, papa w te gen dwa ap parèt la avèk yon zanmi tou, e sa l t ap jwenn la tou nan men w la? Manmi, papi pa t ap di anyen, ok? Ah, l pa t ap di anyen? Ebyen mwen menm plis ke papa w pa t ap di anyen, mwen menm mwen pa dakò l mwen menm. Ok manmi, dakò, sa pap fèt ankò ok. M swete sa pa repete ankò. Ok manmi, li pap fè sa ankò ok, m swete w padone m. Wi ok, m swete sa pa rekòmanse ankò ok. Epi dayè mwen m konnen se timoun mwen gen anndan lakay mwen. Ou menm jèn fi m ap di w sa, mwen konnen se yon timoun mwen gen anndan lakay mwen. M pa konnen mwen menm m gen jèn gason ki pou sesi ki pou se lotbò. Enben cheri w konnen depi m ap pale anpil, jèn gason lan k ap fè m pale anpil. E sa. Mande l sa l fè. E sak pase pitit gason m? Papi. Di m non, esplike m. Sa mennaj mwen m vin la. Bon, ou konnen, n ap fè ti plezi. Bon, manmi an fache pou sa. M mande l eskiz, m pa konn si l ap padone m. Non, pa li pa two fache pou sa. Ou konnen se jèn gason l ye. Ou konprann? E mwen menm tou, m te ka se jèn. Sa w wè l ap fè la, e konsa m te konn ye tou, ou konprann, se pou te mennaj mwen. Cheri, ou konnen w te nan chanm mwen. Epi mwen m pa panse avè w non. Ou pa panse avè m? Non. Pandan ou pa panse avè m, mwen m ap panse ansanm avè w. Sa ka rive w ap panse avè m. E m santi m bò kote m chita la, m santi m nan setyèm syèl. Ou santi w nan setyèm syèl. Ya, sa fè m ap bat trè fò pou ou la. Non, lage men m non, e se pa ou m ap vin la. Bebe, antre non. M anfòm wi, e ou menm? Wi. Byen. Wi, mèsi. Wi, se yon gran frè. Mwen se Ridolphe. Wana. Anchante, m kontan wè w anpil. Mwen menm tou, m ta swete nou pase plis souvan jis pou nou retounen. Nou pa gen pwoblèm. Se sa n ap chache nan fanmi. Sa. Men, li vin isi a, li pa gen lòt kote pou l desann. Li di konsa ke se lakay mwen l ap desann. M pa konnen sa w panse. Non, se sa m pa di sa. Sa, lafanmi se wanga ke fòk nou gen fanmi tou. Si pa ka nou manke yon moman. Pou sa. Paske mwen menm lè m te jèn, m te konn fè plis pase l. Ou pa bezwen fache cheri, sa pa yon pwoblèm. Ah bon? Paske sa l ap remèt la la li bon, pa vre? Non, pou ou li li pa gen chanm, poukisa l pa al nan chanm li? Sa vle di la menm, la menm nan salon pou l ap fè jan de bagay sa yo? Ou asepte avèk sa l di, avèk sa l ap fè a? Se manman l ou ye, li pa ka wè. E pa paske se manman l, an paske se manman l mwen ye tout sa l ap fè k pa bon fò m sitire l ladan yo. Hein? Ou pa dwa fache pou sa, cheri. Bon, papi, an nou wè sa, dakò. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Deja m ap blanmen l, li pa fè sa ankò. Antoulèka, pale l paske mwen m p ap pran sa ankò. Non, m ap pale l. M p ap pran sa ankò. An palan de ou menm jèn fi, pa rekòmanse ankò. Non, li p ap fè sa ankò. Pa rekòmanse ankò. Eskize m, wi. Fò w ta di sa paske e menm bagay la, wi. Eskize m, wi. W ap dakò m di yon ti pawòl nan bagay la? M ap tande w. Wi, sa se opinyon pa m. Sa vle di m wè sa pa gen yon difikilte ladan l. Sa vle di si misye se moun kay la ye, li menm se pitit misye, se pitit misye, si l gen mennaj li, se la pou l ka vin ansanm avè l. Li pa kay kay etranje pou l al chita ansanm avè l, pou l ap pale ansanm avèk mennaj li. Sa w di a monchè, se bèl pawòl. Mwen, sa se opinyon pa m, mwen pa konnen, ou pa konprann. Sa vle di pawòl moun. Se bèl pawòl ou di. Ou konn sa k pase, Pela, tande ou menm avèk bèl pawòl ou a. Pela, avèk bèl pawòl. Tout bagay se toujou bèl pawòl. Depi se sou pawòl la, kòmanse pa leve, kòmanse pa leve. O manmi. Kòmanse pa leve. Leve, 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 leve. Menm pawòl la. Soti, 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 soti. Epi l chita toujou wi. Ban m ede w, ban m ede w. Li chita toujou. Gad figi sa li menm. Solèy sa k ap pase konsa. Ale, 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 ale. Nan kisa w ap rele la, en? W ap rele la, kisa w ap rele la? En? Dayè m pa vle w vin la ankò. Epav. Kounye a vye epav k ap mache. Gade w wè, wè pa vin di m anyen non, pa vin di m anyen. Pa vin di m anyen. Ou wè tout sa l fè pa bon, se sa, se sa, se sa. M sezi pou ou. Koute byen sa m ap di w cheri. Ou wè la m vin avè yon zanmi m e mwen avè l nou gen pou nou sòti. Mwen pral mennen l lakay li, m gen pou nou sòti, men m pap ka. Eskize m, eskize m, m pa. Si m konnen se konsa kay ou a te ye, ou zanmi m byen sere, men m pa t ap vini non. Monchè, Talè, an palan de sa, eskize m, e kòman w wè kay li a ye? Non, non, sa vle di. Kòman w wè kay li a ye? M ap mete lòd lakay mwen, w ap vin di konsa ou konnen, sa w wè kay li a genyen? Sa w wè kay li a genyen, sa m mande w? Sa pa gen diskisyon ladan l, manmi. Men jan w di bagay la, w ap trete kay mwen, lè w sou konnen se konsa kay ou te ye, kò n ap vin la. Sa vle di ou vin jwenn mwen, mwen menm m ap met lòd lakay mwen epi m fini. Non, m fini. Ok, prete m bous. Oh oh, sa w pa ka di, e pa pale. Ou konprann ke la fanmi se yon anga pou sa fòk nou gon branch pou si m pa la, si tout fwa ou la pou kò w, tankou ki ka èd ou, ou te gen gon pwoblèm pou ki ka rele m, ou konprann. M pa nou sa men sèl sa. Misye met alèz. Ok, ou konnen fòk m te di w sa avan. M te bi ba l chanm li pou l alèz. Jis, ou konprann? Enben, ok. Nou pa nou sa. Dakò, cheri. E sa k gen menm ankò? Anyen non, bebe. Men bon, ou konnen cheri, pa gen pale anpil, pale anpil sa pap fèt ankò. Gade pitit mwen, ou konnen m renmen w anpil, ou tande byen? E m ap fè yon sòti, pandan m ap sòti la m ka vini jis demen si Dye ve. Ou tande byen, m ap kite nou lakay la, men yon sèl bagay, ou konn manman w pa renmen jan de vi sa w ap sèvi avè l la. Kounye a lè m la, ou ka vin a mennaj ou. Ou tande byen? Men lè m pa la, pa vin avè l, ou va fè yon seri de vi ke li pa trè kontan ansanm avè w, bagay sa yo. Pou pale anpil pa fèt. Paske m pa vle pale anpil andedan kay la. M ap sòti. M bay demen si Dye ve n ap wè, tande. Dakò. Men cheri, m ap vini, tande. Pa fache, pa goumen, pa fè ti zòrèy, tande. M fini wi. Enben, ok. Wi nèg ap sa konnen. Kèt men. Èske misye mesye fanm sa misye gen nan men la mesye misye zanmim vre men fanm sa pa merite misye non granmoun konsa mesye. Fanm sa se pou fanm mwen li ta ye. M pap ka zanmi misye menm. Mwen menm, yon fanm konsa. M pap ka zanmi misye menm. Se fanm konsa menm, yon fanm jèn konsa menm. Sa madanm konsa sa ye. Tony, ann ale non menn, sa w rete kanpe ap Ok non, ale. Bagay m ap panse konsa wi. Bagay m ap panse konsa menm. Ann ale non, ann ale. Bagay m ap panse nan kè m. Yeah. Ey jèn gason vini m pale w non. Mwen? Konbyen moun ki gen la si se ou menm nan? Oh oh. M vrèman pa alèz manmi. Oh oh. M rele w ou di m ou pa alèz. E rele m rele w wi. Wow. Oh oh. M rele w ou pa konn sa m ap di w. W ap di m konsa ou pa alèz. Talè a lè mennaj lè fi a te la talè ou te alèz men kounye a ou pa alèz. Vin chita. Mennaj mwen kanmenm, m pa ka pa alèz. Vin chita. Poukisa? Vin A ban m yon ti kòb. Si m ap ba w yon ti kòb, apre sa w fin remèt mwen la, m te ka ba ou vre wi, men e pa konsa. E pa konsa. W ap mennen fi nan figi m la, epi pou m ta ba w kòb mwen, m pa t ap gen kè sa, m pa t ap kapab. E pa konsa. Mwen mennaj mwen kanmenm, m pa ka mennen l lòt kote, se la m mennen l. M panse sa pa gen pwoblèm pou sa. Ah bon? Kounye a la, lè w gade yon jèn fanm konsa, byen kanpe, byen djanm tankou m, e pa vre? Kounye a w panse mwen menm m ap pran plezi pou ap mennen fi nan figi m nan kay la la? E sa m gen pou m wè ou panse sa? Yon jèn fanm byen kanpe tankou m. Kounye a la, ou pa wè se yon jalouzi talè a k moute m la? Jalouzi? Wi, se yon jalouzi k moute m la talè a la, lè m wè w la avèk demwazèl la w ap byen pase la wi. E sa w gen pou wè nan sa? Kòman sa m gen pou m wè nan sa? Oh oh! M pa wè poukisa w fè jalouzi sa. Sa w ap bay demwazèl la, m bezwen se mwen pou bay li. E mwen ki pou nan plas demwazèl la. Epi dayè ou pa ou pa ka remèt mwen anyen. Ou pa ka ban mwen anyen, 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 anyen. Oh oh. On jèn fanm, mwen wè w se on jèn gason. Ou wè se mwen menm ki ka fè bagay yo. Ou pa bezwen ap mennen fi la nan figi m la. Dayè m la. Ou serye? Kòman si m serye a? Ou pa tande papa w pa ka regle anyen, anyen papa w pa ka regle. Se menm menm ou ye wi. Sa w ap di la? Oh oh. Anndan m ou te soti? Anndan m ou te soti? Oh oh. Bon. Talè, anndan m ou te soti? Sa l ap di? Sa l vle di m la? M konnen pa manmi m. Ebyen. Men bèlmè m wi. Oh oh. Gade pitit, fèmen bouch ou avèk bagay bèlmè sa. Gen bèlmè ki plis ke manman. Sa fè m pa di plis paske se pa. M pa rive jiske la avè w. Sa w wè m di w la, m di w l epi m fini. Manmi, m pa wè mwen menm ki pral rive nan yon relasyon ansanm avèk ou jodi a. Mwen, m gade w kòm manman m. M pa gade w kòm madanm. M panse, m pa konnen, kòm yo di gen, ou ka sot fimen tou. Gade w konn sa k pase, fèmen bouch ou. Sa m di w la se sa. Sa w wè m di w lan la se sa. Epi dayè mwen k pou nan plas la. Ou tande sa m di w lan la? E ou pale twòp m tande w ap di manman sesi se lòt bò dayè m di w sa, e pa anndan m ou te soti. Sa w wè m di w lan la m fini. Epi sa m di w lan la, li rete antre nou. Ou manke ouvè bouch ou, m ap tiye w.